Jodi a m pral montre nou yon ti Ayisyen ki fabrike yon machin ansanm avèk yon ti elikoptè. So, videyo sa vrèman atire atansyon pou mwen e kalite sèvo nou genyen nan yon peyi konsa kote franchman e yon peyi ap di kote ki pòv, ebyen nou gen yon pakèt moun nan peyi a ki kapab itil peyi sa, ki kapab patisipe nan devlòpman peyi sa franchman e nou gen sèvo k ap gate. So, se vrèman e bagay malè nèt. Antouka, ann gade ansanm avèk mwen. N ap kòmanse ansanm avèk ti machin nan dabò. So, la nou kapab wè e piti a li menm li gen e kontwòl la nan men l. Sa ap eksplike kòman e bouton sa yo se pou kapab e deplase machin nan. So, fil la, li gon fil ki konekte ansanm avèk machin nan. Misye di sa se pou deplase machin nan, pou ou ka fè l fè avan, ou ka fè l fè e ou ka fè l, ou ka tounen machin nan. So, e la misye ap eseye l, la nou wè machin nan fon ti deplase. So, nou wè li fè l fè bak, li fè l fè avan tou. La misye ap montre grenn bouton sa a, se pou kapab e jwe kawotchou e devan machin nan. So, misye fè sa l vle ansanm avèk e ti machin sa a. So, bay may. Kounye a, piti a li menm, li mete, li pral itilize ti elikoptè a ke li menm li fabrike a. So, li fè l pati. Wè nou kapab wè se yon bagay ki nòmal. So, e piti a gen talan, anpil talan ap gaspiye sèvo. Piti a gen sèvo, se yon jeni misye ye. Wè tout bagay ap mache nòmal. So, misye fè yon ti machin avèk yon ti elikoptè. Tchaw.